Medam e mesye, kouman nou ye? Byenvini nan yon nouvèl videyo kote ke nou vin pataje ansanm avè w boul fèt 5 k ap fete pou 16 mas 2026 lan la. Jan nou kapab konstate, yè 15 mas lan nou pa frape twò gwo lo, nou pa frape djapòt. Donk, nou vin pote pou ou boul fèt 5 k ap fete pou 16 mas lan pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Si w tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ebyen chanèl la sila a ki se boul peyanm, se chanèl pa w, se chanèl la moun pa w. Ebyen li toujou bay yon gwo lo kraze bòlèt, frape djapòt chak jou. Pandan m ap di nou pa bay yon twò gwo frap, nou pa frape djapòt, nou frape 0 1 twazyèm lo nan New York Soir. Nou frape 0 1 twazyèm lo nan New York Soir, men sou chanèl la sa, depi nou pa frape maryaj, nou pa frape loto 3 chif oubyen loto 4 chif, se tankou nou pa ta frape. Nou pa konsidere ke grenn boul la nou bay nan yon tiraj tankou yon djapòt, nou pa konsidere grenn boul nou bay nan yon sèl tiraj tankou yon kraze bòlèt. Ebyen, nou vin pote pou ou pou 16 mas 2026 lan la, ankò yon fwa, boul fèt 5 ap fete an, pou kapab asire kraze bòlèt pa ou a, frape djapòt pa ou a. Ki sen nou gen k ap fete pou 16 mas 2026 lan la? Ebyen, pou 16 mas 2026 lan la, nou gen yon sen ki espesyal k ap fete ansanm avèk nou, ki se Sen Gabriyèl Lalman. Ebyen, Sen Gabriyèl la li menm, ki se yon sen e gwo sakrifis pou lafwa pandan misyon. Ebyen, li se yon modèl kouraj, devouman ak disiplin. Ebyen, li te yon moun ki te pare pou fè sakrifis lavi l pou l gaye lafwa ak pote limyè kote ki te gen fènwa. N ap antre touswit nan boul fèt Sen Gabriyèl vin pote pou nou pou 16 mas 2026 lan la. Ebyen, premye boul la kraze bòlèt lan frape djapòt lan Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou pou 16 mas 2026 lan la, se 59. 59 an ki se boul benediksyon ak rekòt, li pote gwo chans pou moun ki kenbe lafwa, ki travay di, epi ki kwè nan pwogrè. Li se yon boul ki senbolize viktwa apre eprèv. Dezyèm boul lan kraze bòlèt lan frape djapòt lan Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, se 29. 29 an ki se boul estrateji, kouraj ak detèminasyon. Li mache ak moun ki reflechi byen anvan yo pran yon desizyon epi ki pare pou fè mouvman entèlijan nan lavi yo, paske l senbolize kapasite pou kalkile, pou detèmine pi bon wout pou rive nan objektif ou. Twazyèm boul lan kraze bòlèt lan frape djapòt lan Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, se 12. 12 ki se boul nouvo kòmansman ak opòtinite, li senbolize ouvèti pòt pou nouvo etap nan lavi ou. Li pote enèji pou rekòmanse, pou chanje chemen ak pou antre nan mouvman pozitif. 12 raple nou ke chak jou pote yon nouvo chans pou siksè, si nou pare pou pran li ak kouraj. Katriyèm boul la kraze bòlèt lan, frape djapòt lan Sen Gabriyèl vin pote pou nou, se 52. 52 ki se boul eksperyans ak sajès, li mache ak moun ki itilize eksperyans yo pou pran bon desizyon. Li pote refleksyon, balans, ak kapasite pou wè plis pase premye aparans yo. Ebyen, lè 52 parèt, li fè w siy ke yon peryòd chanjman ap rive nan lavi w. E anfen, dènye boul la kraze bòlèt an frape djapòt an ke nou konsidere kòm boul bonus du jour an ke Sen Gabriyèl pote pou nou, se 61. 61 ki se boul stabilite, pwoteksyon ak rekòt apre pasyans. Kisa l senbolize? Li senbolize moman kote travay ak lafwa pote fwi. Ebyen, 61 kapab pote gwo sipriz pozitif, rekonpans finansye, oswa stabilite nan lavi pèsonèl ak pwofesyonèl. Boul nou pataje ansanm avè w yo se 59 29 12 52 61. 59 29 12 52 61. Boul sa yo ki se boul an vibrasyon diferan, chak nan yo pote yon enèji, chak nan yo pote yon opòtinite, chak nan yo pote yon chans apa. ki vin louvri pòt pou moun ki pare pou pran aksyon. Ebyen moun sa a li kapab ou menm. Pa neglije bay videyo sa a yon like, al nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Gabriyèl, mande l pou l akonpanye w, pou l pwoteje w, pou l dirije w nan aksyon an. Touswit, n ap antre nan maryaj, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Gabriyèl vin pote pou nou. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Gabriyèl vin pote pou nou, se 59 par 29. 59 par 29, ki se yon maryaj benediksyon ki rankontre estrateji, li pote fòs ak kapasite pou frape gwo lo lè chak mouvman kalkile ak sajès. Dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, se 12 par 52. 12 par 52, ki se yon maryaj nouvo kòmansman ki rankontre eksperyans. Li se yon konbinezon ki kapab pote nouvo chemen ak nouvèl opòtinite nan lavi ou. Ebyen, medam e mesye, pa neglije mete maryaj sa yo nan fich ou, paske yon sèl konbinezon kapab yon gwo lo, ebyen yon sèl konbinezon kapab chanje tout lavi yon moun. Ebyen, touswit, n ap antre nan loto 3 chif ansanm avèk loto 4 chif Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou pou 16 mas 2026 lan la. Ebyen, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa neglije fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo sa a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, ale nan seksyon kòmantè a, mande pou Sen Gabriyèl pou l pwoteje w, pou l beni w, pou l sanntifye w, pou l kouvri w anba pwoteksyon l, anba benediksyon l, mande l pou l kouvri anba benediksyon w, pou l kouvri l, pou l kouvri w, ekskize m, anba benediksyon l, anba benediksyon pitit ou. Ebyen, mande l pou l akonpanye mari w, madanm ou, ansanm avèk moun ki nan antouraj ou. Ebyen, loto 3 chif Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, premye loto 3 chif lan, se 592. 592, ki se yon loto 3 chif san pèdi tan. Yon loto 3 chif avansman dirèk. Yon loto 3 chif elevasyon. Dezyèm loto 3 chif Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, se 291. 291, ki se yon loto 3 chif pwoteksyon, benediksyon ak direksyon espirityèl. E anfen, twazyèm loto 3 chif Sen Gabriyèl vin pataje ansanm avèk nou, se 125. 125 an ki se yon loto 3 chif kouraj. E anfen, de dènye loto 4 chif n ap pataje ansanm avèk ou, de dènye chif n ap pataje ansanm avèk ou ki reprezante loto 4 chif pou 16 mas 2026 lan la, ebyen, se 12 52 epi 59 29. 12 52 epi 59 29. Vire yo de bò pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w ansanm avèk Sen Gabriyèl. Mezanmi, jwe boul yo ak tèt frèt, jwe yo ak konfyans, ak disiplin. Rete branche sou chanèl lan pou kapab rete enfòme de chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. Pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa de twa nan lavi w. Pa neglije bay videyo sa yon like, epi abòne ansanm avèk chanèl lan.